m koule nan vye bagay sa yo, mesye, menm diksyonè m pa ka jwenn yo non. Yo, Gadji! Oh, fanmi. Oh. Sa k genyen menm? Yo, wè chalè sa a menn. Chalè a tèlman, chalè a tèlman rèd, chalè a tèlman cho. Wi, wi. Ou konnen gen pwoblèm. Gen pwoblèm, papa. Gade gen kèk ti bebe k ap jwe nan bagay la. Chalè sa tèlman cho. Ki bagay? Yo, pandansetan menn, m gon bagay la la menn, gon bagay k ap kole m la menn. Sa pa matematik? Non monchè, diksyonè. Diksyonè menn, bagay anglè, fransè menn. Yo, on bagay m gen k ap kole m la menn. Sa ye la? On devwa yo ban m fè, bagay pou m tradui menn. Nan ki lang yo ba ou l la? Tankou yo ban m yonn an anglè, yonn an fransè, e lòt la an espanyòl. Sa yo di m ye? Ah monchè, m konnen w ka degaje w menn. Wi, fraz sa m bezwen mete an anglè menn. Li di, mwen anvi pran lang. An anglè? Wi. Oh, ti bagay sa w pa konnen an menn. Wi, sa m konnen nèt fò wi. Ah monchè, monchè. Enben di Nino m ap ekri l. Men, lè yo di w mwen anvi pran lang nan w ap mete l an anglè. Wi. Kijan n kapab di sa? Misye pral kraze peyi a. Se I anvi wanna pran lang. Ah, ok, ok, ok. Bon, e sa, se kòm sa, e fransè, mwen m ka degaje m ladann. Kisa l di an fransè? Dizon sa, mwen anvi al lakay ou demen jodi a. Oh. M ap di, j'ai envie aller lakay ou yè demen. Tankou sa bon, monchè. Wi, sa bon. Chalè a gon jan l cho. Chalè a cho wi men. Yo, men sa espanyòl la. Sa espanyòl la m konn sa e fò. Non, bro, m t al fè 2 jou Sendomeng. E sa m konnen men. Ki jan w di ban m yon ti gout dlo an espanyòl? On ti gout dlo? Wi. Oh, sa li fasil wi. Enben di l, si l fasil di l. M pa vle pou m di l pou w pa kwè ladan l. Ah monchè, bon pa mouye. M ap tou ekri l la menm monchè. Ban m yon ti gout dlo. Wi. Give me dlo! Langyèt manman w. Ah ok, give me dlo? Wi. Ah ok, pa gen pwoblèm monchè. Yo, se pa tou la m t ap swe nan devwa sa yo papa. Chalè te cho, yo, m pa prete non. Ebyen, respè wi frè m. Ya. Yo, fò etidye papa. Sèlman, ou t ban m yo, depi yo pa bon papa, m ap batay avè w. Ah, ou pa kwè nan mwen? Ah, wè, m pa fè w konfyans, m ale tande papa. Pa gen pwoblèm frè.